Sou rad sèlman. Depi m konn Junior, e pa m konn menm non. Misye. Bon, mesye nou avè m, mesye. Nou konn mache avè m. Ou pa janm konn anyen de mwen, mesye. Sèlman. E grapyay sèlman ou toujou. Grapyay, ou menm ki fanm konn gen la? Oh. Bon, wè, avan yal la monte Petyonvil baz. Yon bout fanm kwaze m. Mwen tande bout fanm. Yon bout fanm. Yon fanm nan damou m menm. Fanm pa janm pa damou misye. Oh, a monchè. Depi m konn misye, John C, fanm pa janm pa damou non. Bon, konnen mwen ranmase. Epi l toujou ap pran. Bon, pran zo rat. Epi fanm pran men, e pa fanm k ap woule isit men. E fanm bay. Bon, aktyèlman la rezidans mwen k ap jere men. Ok. Ok. Bon, pandan m ap pale avè w la la menm. Oh, oh, monchè. Alo? Anfòm ou menm? Ya, e monchè. Ya, e ou menm? Yo pa di non, mesye. Men lè son moun Petyonvil. Mesye, fanm nan damou wi. Bon sa, li damou anpil.